Bonjou, bonswa mes amours, kòman nou ye? Sa k ap fèt? Depi avan yè m pa lage yon ti videyo. Jodi a m pote yon nouvo videyo pou nou. Avan m kòmanse a videyo a, m ap pran yon ti tan pou m remèsye tout moun ki abòne ak chanèl la. Ou menm ki poko fè sa, fè sa kounya la. Ou p ap regrèt mes amours. Jodi a, m pran ti tan pou m vin ban nou yon pati nan istwa mwen. Nou konnen mes amours, depi maten, m fin gade videyo promo lakay lan. Epi menm kote a, m gen yon strès ki antre sou mwen. Lè m ap gade Dood k ap pale a Widney, antanke de sè, sa vrèman pote m. Paske mwen te gen yon sèl grenn sè, li mouri. Lè m ap gade videyo a, m di, waw, si sè m nan te la, kòman m t ap viv avè l? Paske l te pi gran pase m, m pi piti, e se li menm ki te marenn mwen tou. Timoun, depi m fin gade videyo a, m santi m tris. Lè m ap gade videyo a, dlo koule nan zye m. Paske m sonje lè sè m nan te la, nou te konn viv trè byen. Li vin mouri, imajine w, se te nou de fi nan mitan kat gason. Bondye pase l pran l, mwen rete sèl mwen menm nan mitan kat gason. Gen de pafwa timoun, m konn santi m tèlman tris lè m jwenn yon moun m apresye, menm si l te fè m nenpòt bagay, m tolere l tankou se sè m nan, jis pou m ka pran yon fòs. Yon moun ki pase sitiyasyon an, ou ka konprann kòman m santi m jounen jodi an. Ok? Ou menm ki ta bezwen konnen kòman sè m nan te mouri e kòman nou te konn viv tou. Ok? Ale nan kòmantè a, make mwen vle konnen. Ok? Ou menm ki ta bezwen konnen tout istwa lan, kòman mwen sè m nan te konn viv, kòman nou te ye, kòman l fè mouri, nan ki epòk li mouri, pataje l, like videyo a, envite yon zanmi w vin abòne avèk chanèl la, ok? M ap tann nou. Si w vle konnen, ale nan pati kòmantè a, di ke mwen vle konnen, ok? M ap tann tout moun. Deja yon gran mèsi pou ou menm ki pral gade videyo sa, ki pral pataje l, ki pral kòmante. Envite yon zanmi, yon fanmi vin abòne avèk chanèl la. Yon gran mèsi, mèsi, mèsi davans, m ap tann nou. Se te yon plezi pou m te fè ti videyo sa. Enjoy ti videyo a, mes amours, epi m ap tann nou nan kòmantè a si nou vle konnen. Se te yon plezi. Bye bye. Mwah.